Cho, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Atis, sa k ap di la? Nou trankil wi maestro, n ap gade. Ya, ya. Jodi a men, nou pral demare show a. Nou pral entwodui show a, ok, pou plis presizyon. E show sa, se yon show kote ke nou pral resevwa atis e nou pral fè yon pakèt bagay. Ok? Wè, wè. E jodi a la, se mwen menm avèk atis ki prezan ki vin fè entwodiksyon show a. Mwen se Franco Excel pou moun ki pa t konnen. E nou gen. Mwen se Ekilib. Nou pral frape. E jodi a la nou vin anonse nou ke show a pral lage. Ou menm ki se yon atis, pent, ou se yon powèt, ou se yon slamè, ou se yon dizè, ou se yon skiltè. Yep, yep, yep. Kèlkeswa ou nan domèn sinema, kèlkeswa sa w ap fè a, depi l fè, li gen rapò avèk art. Yes, yes, yes. Zòn Atis Show se kay ou. Yeah. Donk, n ap tann ou. Sa k pase? Ou menm ki te anndan, ou potko sòti deyò. Pa gen moun ki rekonèt ou ditou. Nou pa gen pwoblèm. N ap tann ou nan Zòn Atis Show. Nan ZAS la, n ap tann ou. Se la ki kay ou. Maestro Franco, pale a moun yo, men. Yep, yep, yep. Avan n ale pi lwen tou, m pa bliye Pop Cool Production. Pop Cool. Ok. Paulson Mondésir. Paulson Mondésir. Yeah, yeah. A tout madanm ni. Yeah, yeah. Anpil respè pou nou. Ok, epi nou gen Aurel Berger. Aurel Berger. Anpil, anpil love Aurel Berger. Yep, yep, yep. Yeah, man. Epi nou gen YBM, label pa m. Yeah, man. Yeah. Nou gen 4 5 Tatad. Yeah. Animatè Debo, sa se ekip lan. Animatè Debo! Gen yon gran jwè m ap bliye la. Animatè Debo. Pa sèlman sa, nou gen Wendy Show. Wendy Show. Sa e show peyi a. Gwo show. Ok, yeah, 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 yeah. Yeah, man. E trè byento la, nou gen pou nou gen Wendy Show ansanm avèk nou. Ok. Ok, ok. Enpòtan. E m gen Ziki Zafèm. Ziki. Ziki Zafèm. Ziki Zafèm. E misye k ap ban m kout kamera la, lwil. Yeah, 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 Ziki Zafèm tout tan. Yeah, man. E show sa, se yon trè bèl show. Ou menm ki se atis k ap fè mizik, m pral presize plis sou pati sa, paske n ap pran tout lòt atis. Wi, tout atis nèt. Nan nenpòt lòt domèn nan. Wi. Men pou kounya, m ka toujou fè yon ti presizyon e pou m bay yon ti avangou, pou m montre kòman, kijan sa pral ye. Paske tan an trè modènize. De nos jours, li t ap difisil pou yon moun ap fè mizik pou pa gen yon chanèl ki avanse. Egzakteman. Pou pa gen yon kont ki monetize. Yon paj, yon kont, yon, ou konprann? Ok, pou pa gen yon kont ki monetize. Sa vle di fòk ou sou platfòm yo, sou IG tou. Donk, mete nou, kòman m ta di sa? Update. Update, update tèt nou. Rete focus. Epi, sa n ap di moun yo tou, Maestro Franco, e pa neglije chak kontni nou lage, pou yo kòmante. Yeah, yeah, yeah. Kite yon like. Kite yon like. Kòmante, di kisa w pa renmen nan show a. Sa ou ta renmen nou amelyore. Ou konprann? Pou nou ka travay plis, pou nou kapab pote pi bon bagay pou ou. Ou konprann? L ap enpòtan pou nou. Kòmante, mezanmi. Epi pataje kontni an. Tankou videyo sa nou lage la pou nou anonse show an pral kòmanse an. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Ou pa janm konnen. Nèg la gen dwa atis la, ou pa janm konnen. Ou konprann? Nèg la gen dwa atis ou pa janm konnen. Ou voye l ba li epi l pase nan show a, sa w tande a l pete plafon. Alèz, alèz. Ou konprann? Ou menm tou gen dwa se yon atis. Pran, nou pral mete nimewo a nan anba, anba, nan Nan videyo a. Nan ekran w ap gade nou an la, nou pral mete nimewo Maestro Franco. Donk pran nimewo a, rele Maestro Franco, ou menm ki se yon atis ki underground, epi pou nou fè bagay yo. Alèz. Ou konprann? Se youn ede lòt. Ya, ya. Se tout sa yo nou gen pou nou fè nan show a. Ok, paske m santi nou ti jan manke pou yon jèn atis ayisyen, paske kominote entènasyonal la se konsa l fèt. Ok? Imedyatman yo gen yon kontni, yo lanse l, youn al sipòte lòt. Se konsa yo grandi e se konsa m ta renmen lakay mwen Ayiti ye. Youn sipòte lòt. M ta renmen pou nou youn sipòte lòt. Egzakteman. Sa se youn nan pi gran sèvis m ap mande nou. Kèlkeswa atis lan nou pase la, kèlkeswa talan an nou pote ba ou la, fè jès lan, kite yon like pou li, epi abòne. Egzakteman. Ok, se youn nan mwayen ou kapab sipòte show a, ou kapab sipòte peyi a, ou kapab sipòte atis la. Paske n ap swiv ane 2024 la, ou t ap di m sa. Se yon ane ki trè rich. Rich. Rich an mizik. M poko janm wè bagay sa, Maestro. Bagay sa m poko janm wè l. E pou mizik m wè Ayisyen lage la, atis ayisyen lage, gwoup kòm atis an solo. Nèg yo lage mizik atè. Anpil. E mizik de kalite tou. Ou konprann? Se premye ane tou. Gen lontan tou nou pa jwenn E bèl mizik sa yo, mizik de kalite sa yo, nou gen lontan nou pa jwenn yo tou kont. Donk, 2024 la te bon pou nou nan sans sa. Atis yo pwodui anpil. M pa konnen pou ane 2025 lan kòman sa pral ye. Konprann? E m ta swete ane 2025 lan li menm jan oubyen level la monte. Pase atis, m ap swiv Watson G. Watson G fon bèl pase. Non, monchè, misye ale. Ok, misye lave l lave game nan. Misye ale. Kòm yon underground, misye parèt tou move. Ya, misye ap jwe tout kote. Misye gen yon bagay malè, man. Ou pa t janm panse sa. Konprann? Ebyen se sa l ye maestro, mwen m pa konnen, m pa konnen non men n ap just di moun yo rete focus. Abòne avèk chanèl Zòn Atis Show a sou YouTube, swiv nou sou Facebook Zòn Atis Show, epi pou ou kapab okouran chak lè nou gon yon atis ki pase nan show a. Ki pase nan show a. Ou konprann? Donk, se tout sa m ap di yo. E m ap mande yo tou maestro, pou y al sipòte. Ou pa mande yo pou y al sipòte w, hein? Wi, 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 wi. Ou gon chanèl tou, hein? Yeah, yeah. Ou gon chanèl tou. Facebook, TikTok, Instagram. Franco XL Studio. Alèz. Konprann? Sou YouTube, pase bay Franco XL love la, abòne. Konprann? Epi w ap pase sou YouTube tou, w ap jwenn Kale Haiti 509. Sipòte m, konprann? Gen yon bagay moun yo pa t konnen, m ka tou di sa, pandan nan show a la. Sa e pi gwo komedyen ki genyen nan moman an la. Non, n ap frape. Alèz. Kale Haiti. Kale, kale. Se yon pakèt talan, se yon chay talan, se yon makòn talan. Egzakteman. Ok, ou menm ki renmen talan, ki apresye bon bagay, pa neglije al sipòte. Wi, n ap frape.